Senyè a di l konsa, Abram, ou pa bezwen pè anyen. Se mwen menm k ap pwoteje w. M sere yon gwo rekonpans pou ou. Abram di, Senyè Bondye, ki sa w vle ban mwen? Mwen tou fin mouri, mwen pa gen pitit. Sèl moun lakay mwen ki pral eritye m, se Elyezè, moun peyi Damas la. Abram di l ankò, Gade, ou pa ban m pitit. Se youn nan domestik mwen yo ki pral eritye m. Lè sa a, li tande Senyè a ki di l konsa, Non. Se pa li menm ki pral eritye w. Se pwòp pitit zantray ou ki pral eritye w. Senyè a fè Abram soti deyò, li di l konsa, Leve je w, gade syèl la byen, konte zetwal yo si w kapab. Apre sa, li di, Pitit pitit ou yo va anpil tankou zetwal nan syèl la. Abram mete konfyans li nan Senyè a, se konsa Senyè a fè l gras. Sa se te pawòl la. Pawòl la, pawòl la, mete limyè nan nanm mwen. Pawòl la, pawòl la, mete limyè nan nanm mwen. Nenpòt ki sikonstans ki ka rive, o pawòl la, o pawòl la, mete limyè nan nanm mwen. Sentespri, Sentespri, mete limyè nan nanm mwen. Sentespri, Sentespri, mete limyè nan nanm mwen. Nenpòt ki sikonstans ki ka rive, o Sentespri, o Sentespri, mete limyè nan mwen. Rete kanpe pou nou akeyi òm de Dye a k pral pale, Pastè Emmanuel Alelouya! Glory to God! Frè m, sè m nan non Jezi, lapè Bondye avè nou. M ap mande silvouplè swa frè Berthony oubyen pastè Bruno chita bò kote frè a pou nou toujou mwen bay yon ti tradiksyon de sa k pral di wi. Amèn. Se privilèj pou mwen a chak fwa ke m kanpe dèyè do chè sa pou m ap pale nan non Jezi. E mwen toujou kontan pou m jwenn gras sa. E se pa tout moun ki jwenn li. E si w pa fè e mete w nan pozisyon pou w jwenn li tou, ou p ap kapab. Men si w mete w nan lye, nan milye, nan fason ke Bondye kapab itilize w pou pale ansanm avè l. Nou pa pral pase pou anpil tan. Pa egzanp ke nou tout konnen bò isi a, m te di nou sa, mwen menm depi nan seminè Bòlòs, te gen yon chanjman ke m te vini ansanm avèk li. Lòske mesaj ap preche, moun konn ap chita ap fè inèdtan, dezèdtan, ki vin pote yon mesaj, e yon mesaj se yon pawòl ou vin bay, e lè w vin bay pawòl la, moun nan sèlman tande sa k genyen an, epi l tande l, epi li resevwa l, epi l fini. E se sa k fè nou wè menm nan legliz womèn, nou k ap kontwole katolik womèn, yo pa janm pèdi tan pou wè moun ap al fè literati, pale anpil, pastè, pè a, lè prèt la vini, li di w sa l ap di w la, epi l fini ansanm avè w. Men nou vini, nou jwenn anpil moun, se lè y ap pale de bèl pawòl, fè moun kontan, fè moun ap rele amèn, amèn. E se konsa tou, e nou te resevwa nan enstitisyon kote nou soti, yo toujou di w, pa kite moun yo ap rele amèn, amèn, fè di sa w vin di a, ke moun nan resevwa l epi l ale avè l, e ke li menm li kapab patisipe nan fason pou l kapab òganize l. Ebyen, nou pral chante yon ti chan kanmenm menm pou nou kapab ale nan mesaj ke nou pral ale a, menm lè nou wè tan rive, nou pa bezwen pè, nou pa pral pale anpil. Sa n ap di a, n ap di l, epi nou ale. An nou chante ansanm avè m, medam, mesye, 47, m kwè ke se kreyòl nan glwa a lanyo. Chante sa di, Men yon dous pwomès. E si nou gade byen, lèkti k sot fè a la, ke Letènèl fè yon pwomès a Abraram. E l fè pwomès la a Abraram, e pwomès Abraram nan te reyalize. E nou menm nan jenerasyon n ap viv la, nou wè se pwomès Abraram nan ki la k ap kontinye toujou. E ensi byen ke Bondye te pwomèt nou yon sovè ankò, nou jwenn nan Ezayi 5 vèsè 9 ki pral montre nou kote l pral di, Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. E la, e y a pral wè kòman l rele, yo rele l admirable, conseiller, Père éternel et Dieu tout-puissant. Ebyen, se sa k fè nou pral chante chante sa ki pou fè nou santi vrèman vre pwomès ke Bondye te ban nou an, epi l te reyalize l. E nou pral chante ansanm avè m. Men yon dous pwomès mwen p ap janm bliye. Anyen pa moleste ni detounen mwen. Menm si lè la fè nwa, mwen pa wè ditou. Pi devan lajounen, se lè sa klere. Mwen pa kite ou ni bliye ou. Nan men mwen m a kenbe w, nan bra mwen m antoure w. Mwen pa kite ou ni bliye ou. Mwen sere dan m fè ou, m a okipe ou. M ap kwè pwomès la, mwen p ap janm bliye ou. An avan n ap mache ak yon chan jwaye. Zanmi lemonn e meprize tou. Men Jezi sonje mwen, se sa ki konte. Mwen pa kite ou ni bliye ou. Nan men mwen m ap kenbe w, nan bra mwen m antoure w. Mwen pa kite ou ni bliye ou. Mwen sere dan m fè ou, m a okipe ou. Kan lè a rive pou mwen kite tè sa, m a tande lavwa Jezi rive nan tè. Pou mwen kenbe lafwa tout wout la, antre isiba e fidèl sèvitè. Mwen pa kite ou ni bliye ou. Nan men mwen m ap kenbe w, nan bra mwen antoure w. Mwen pa kite ou ni bliye ou. Mwen sere dan m fè ou, m a okipe ou. Nou ka wè m pa chante chante a byen, se paske jan m konnen l, m ap prale dousman avè l la, lè nou ale vit avè l epi l bloke m. Donk sa pa yon pwoblèm e ke m pa bon nan chante a. Ok. Ebyen, nou sot li yon pasaj ke nou twouve dans le livre de Genèse. Jenèz se yon liv ke nou kapab analize pa mwayen ke nou konnen se kòmansman e nou kapab di linivè, e nou kab kontwole l tou, nou di kòmansman e kreyasyon an, kòman Bondye te kreye lemonn. E nan menm liv sa a, nou kapab wè se yon liv ki vrèman enspire, ki gen yon enspirasyon ke nou menm nou pa kapab konsidere. Paske n ap al li tout liv nou pral wè ki nan Bib la, yo genyen kèk lòt bagay ke ajoute, yo gen kèk bagay yo mete, men liv Jenèz sa, se yon liv ki ekri dirèkteman, e l pa, nou mèt nou ta analize, fè nenpòt sans nou ta pran de li menm, ke Moyiz te ekri liv la, ke se rete l rete, l ap jwenn yon moun k ap dikte li, k ap ba l pawòl pou l kapab eksplike ki sa k te fèt. Paske Moyiz pa t kapab pa t la lòske Letènèl t ap di, An nou kreye lòm. Moyiz pa t la lòske Letènèl t ap kreye latè, li pa t la lòske Letènèl t ap kreye syèl. Men, li rete konsa, li chita, l ap ekri, epi li jwenn enspirasyon, e sa se enspirasyon de Dye dirèkteman. Kote nou sot li nan pasaj la, nou wè se nan Jenèz 15, nou wè yon pwomès ke Letènèl fè a Abraram. Abraram rive nan yon tan kote li menm li pa gen pasyans pou l te kapab tann sa Bondye t ap prepare pou li, pou l te kapab ba li. Men nou jwenn ke Letènèl ap fè yon pas, ap mache ansanm ak Abraram, yo chita ansanm, y ap dyaloge, kote Abraram vin jwenn chans pou l kapab eksplike Bondye kisa l bezwen, kisa ke l ta vle resevwa nan lavi l. E Letènèl pral pale ansanm avèk li, an dotre tèm, pou l ta menm montre, mande l kisa l ta vle. E Abraram pote pèn li, li pote sa l te gen pou l di, bezwen nan lavi l, e sa ki pou fè kè l kontan. Ebyen, Letènèl pa t pèdi tan ansanm ak Abraram pou l te kapab fè l konnen, ebyen, tout sa w mande a, w ap resevwa l kanmenm. E la, nan pasaj nou, nou wè ke Abraram se yon sèl bagay ki te plis atire l, ki te plis bezwen, li te bezwen nan lavi l, se ke l wè l granmoun, li rive an aj, li pa gen espwa ankò, men li te bezwen yon timoun, li te bezwen yon pitit ki pou eritye l. Konbyen nan nou la ki bezwen yon pitit nan lavi nou, nou pa kapab jwenn li, e ke nou konnen ke tout byen nou fè sou tè a, nou wè se moun byen sanswe ki pral viv avèk byen nou yo, ki pral pran tout sa nou te fè, nou te travay, ebyen ki pral akapare yo, on ti kouzin, on zanmi, ebyen nou wè ke li menm li te vle ke se on pwojeniti dirèkteman, on posterite de li menm ki soti pwòp a li menm, ke l te bezwen pou te kapab vin okipe tout byen li yo apre lè l fin ale. Ebyen, Bondye te pale avè l, li te di l, sa w te mande a, jan w vle l la, ebyen w ap wè l kanmenm. E Abraram, nou kapab di, etanke lòm, gen yon ti dout lakay li pou l kapab atann ke sa k pral di a, ebyen, lè Letènèl fin montre l, pou l montre l verite a, pou l kwè ke sa l di a, l ap fèt tout bon vre, se yon sèl bagay Letènèl fè, li di l soti deyò a, voye je w anlè nan syèl la, nonb detwal ou va kontwole, se konsa posterite w va gran. Posterite w va gran. Epi nou pral gen, li pral gen tout linivè pou l kapab pè. Se sa fè ke nou jwenn Abraram vin rele pè de la nasyon. Abraram gen tout jenerasyon yo pou li, paske Letènèl te fè l yon pwomès. Èske nou pral rive pou nou di w dirèkteman, si Letènèl fè pwomès la a Abraram tout bon vre, menm lè Abraram te gen difikilte pou l te kapab konprann, kòman ou kapab konprann sa nan tèm nou pral rive pou ou, pou nou pral wè ke Abraram jwenn repons li nan men Letènèl, e Letènèl rete li di l ap fè l vin pè de la nasyon, nou menm ak je nou jounen jodi a la, nou wè sa Letènèl fè e li montre ke li menm nan jenerasyon nou tou, Depi nan tan d'Abraram jiska jounen jodi a, nou tout se pitit Abraram nou ye. Ebyen, se sa k fè n ap al rete pou nou di, Letènèl tyen toujou sa pwomès. Bondye kenbe pwomès li ansanm avèk nou. Li te kenbe pwomès la avèk Abraram, e pwomès la pa desi. Tout sa l te di yo, li rive tout bon vre. Pi lwen, ke Abraram fin jwenn pwomès la, lè l parèt al jwenn madanm li Sara pou l al eksplike l, pou l di l men sa Letènèl chwazi pou li, Sara di li poko kwè tout bon vre nan laj ke l rive a, èske l kapab rive pou l al fè yon pitit? E pitit li ta kapab rive pou l ta fè a, pou l ta jwenn, li pa ka al mande pou menm jan moun ap mande e pran pitit pou yo mete nan vant, men li ta vle se li menm ki pou fè pitit la. Nan yon laj ki vrèman avanse, jounen jodi a gen moun gen 40 an, gen moun gen 60, gen 45 an, 46 an, yo dezespere, yo di yo pa kapab fè pitit. Labib eksplike nou jodi a la ke nou jwenn Sara ki pral avanse vè nan laj santèn li, nan 80 pou 100 an, ke a Sara te oblije kapab fè yon pitit. E Bondye lè fè pwomès, e pwomès sa l te fè a, l ap reyalize kanmenm. E nou pral wè kòman Abraram fin di Sara sa, Sara ap gen ti dout lakay li, li pa kwè tout bon vre. Lè l gade, li kòmanse wè, li kòmanse ap gen règ, san ap koule, epi li gentan ap wè fason kò li ap chanje, li vin di, wi sa Letènèl di a, se verite. Konbyen fwa Bondye fè w pwomès, ou pa kwè nan pwomès Bondye? Konbyen fwa pwomès Bondye devan w l ap montre w ke men sa l vle fè pou ou, men ki jan avni an bezwen rive, ou pa janm kwè tout bon vre. E se sa k fè w wè anpil fwa nan nou menm, pwomès Bondye nan plane sou tèt nou, li kanpe sou nou, li gade, l ap veye, li pa kapab reyalize, nou wè n ap twouble, nou boulvèse, nou gen pwoblèm nan lavi nou, se paske nou pa fè pwomès la konfyans, nou pa fè sa Bondye di a konfyans, ki fè ke pwomès Letènèl la pa kapab aji tout bon vre. Plis de 400 zan a pral rive, Letènèl pral fè on lòt, on pwomès a lòm, kote lòm fin pèdi grand vizyon li, kote Letènèl fin kreye lòm, li bay lòm on grand vizyon pou viv sou on tè, on tè ke li ap viv, yo vin pèdi richès sa, paske yo peche contre la parole de Dieu. Sa k fè nou di contre la parole de Dieu? Paske Bondye te mete yon pawòl, li te di yo pa touche fwi defandi an. E yo pa rete pou yo te kanpe, pou yo te rete sou pawòl Bondye, yo fè l. Ebyen yo vin pèdi gras sa. E pou gras sa ki vin pèdi a, ke Letènèl bezwen rekonsilye ansanm avèk yo pou l ba yo yon lòt chans ankò, paske li di, li wè ke lòm pa kapab kenbe, menm nan liv Jenèz la, ke l di, li fin di l repanti, ke lòm, wè, davwa fè lòm, men li menm ankò, li pral di konsa ke, ebyen, nou gen yon lòt chans ankò n ap bay lòm. E ke chans sa, nou, li vini l ap bay lòm nan, paske li te wè lòm pa t kwè tout bon vre, e li te wè ke lòm te bezwen vin gen yon lòt nouvote, yon lòt fason pou l te viv. Ebyen, li di nou konsa ke l ap ba yo Jezi Kris. Etanke l di l ap fè Kris vini pou kapab delivre yo, retire yo nan labou peche kote nou te ye, nan sa nou te ye, men lòm toujou rete nan menm sitiyasyon an, yo pa gen yon konfyans tout bon nan Bondye. E nou wè, de tanzantan, granparan nou yo fin rete ak menm ide sa, ideyoloji granparan nou an, li rete sou nou, li plane sou nou jiska nou jounen jodi. Kisa k ap fèt? Legliz boulvèse. Nou menm ki di nou se pitit Bondye, nou anndan lakay Bondye, lè n ap pale ak bouch nou, nou di nou vle rete lakay Bondye tout bon vre. Salmis lan fin eksplike, li di se lakay Bondye ki gen lapè, se lakay Bondye ki gen bonè. Lè nou rive, nou soti, nou apa kote nou ye, nou twouble, nou boulvèse. Kisa k fè nou boulvèse? Se paske nou pa fè Bondye konfyans tout bon vre. Si nan nou, nou santi ke Bondye ta fè, nou ta fè Bondye konfyans, anpil bèl bagay ta kapab rive lakay nou. Kisa k koz sa? Se paske Satan ap detounen nou. Lè w tande nan fwaye yo, fwaye yo pa ka kanpe, fwaye yo pa ka djanm, se yon sèl rezon, se paske pwomès Bondye a, yo pa rete vrèman lakay nou pou nou kwè ke Letènèl di yon bagay, sa l di a, li ap rive tout bon vre. Li ban nou Jezi Kris. Se sa nou vin jwenn nan Ezayi 5 vèsè 9, Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera Admirable Conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de paix. E l vin fè yon lòt alyans avè nou. Si l te fè alyans avèk Abraram, pou l te fè l konnen ke li genyen pou l ba l yon nasyon pou l responsab, ebyen l vin ban nou Jezi Kris. Jounen jodi a, Jezi Kris vini, li parèt, lè l parèt, li vin parèt devan nou, li eksplike nou, li pale nou, li di depi nou kwè nan li tout bon vre, nou p ap pèdi, lòm pa ka fè nou anyen, malè pa ka rive nou, anyen pa ka rive nou. Lè nou chita ansanm, se rete, mete nou pou nou fè yon sèl, menm jan ke Pyè te di, li p ap al yon lòt kote, l ap rete lakay Bondye, paske se la k gen lavi etènèl. Nou rete nan prezans Bondye e n ap jwenn labenediksyon tout bon vre, men se kwayans lan, se kwè tout bon an, fwa nou mèt di tout ak tout zanmi, ak tout frè sè, o nou gen lafwa nan Bondye tout bon vre, men pafwa lè nou rive nou menm sèl nou, nou twouble, nou boulvèse, e nou konnen byen, li di nou nan Jan 14, que votre cœur ne se trouble point. Konbyen nan nou la ki twouble pa konnen kiyès ki twouble, ki gon twoub, ki gon bagay k ap boulvèse l? Kiyès ki gon on twoubleman nan fwaye lakay ou? Lakay ou an pa ka an pè, li pa kapab gen yon verite, veritableman, e pou gen pezib, pou nou pè an pè tout bon vre. Pafwa, youn gade lòt epi santi ke se batay ou ta batay ak lòt la, ou move, kè ou monte, kè ou boulvèse. Ebyen, se yon sèl bagay ki genyen, Jezi Kris vini nan jou fèt la, nou kapab ap fete nan moman sa la, kote nou ye a, li pote lanmou. Li di, madanm renmen mari, mari renmen madanm, frè renmen sè, sè renmen frè, e sè renmen sè. Èske nou fè sa tout bon vre? Èske nou santi ke lanmou an kapab distribye ansanm lakay nou tout bon vre? E si lanmou an pa ka distribye lakay nou, nou p ap ka gen konfyans nan pawòl Bondye a tout bon vre. Bondye kenbe pwomès li. Dieu tient toujours sa promesse. E ou menm, kòman ou kenbe pwomès ou te di a Bondye, ou te fè gen pou fè a Bondye a? Nou rive pli lwen, nou jwenn Labib ap eksplike nou listwa de de pèsòn, Ananyas e Safira, ki fè yon pwomès a Letènèl kote yo di yo pral vann yon teren e yo va pote lajan sa pou sèvi, pou sèvis Bondye. E nan legliz yo pral pote lajan sa. E lè yo rive, lajan fin kontwole, lajan tèlman bèl nan men mesye, nan men mesye dam yo, yo pa wè lòt bagay pou yo fè, se yon sèl bagay ki genyen, pou yo akapare, pou yo kenbe kòb la, pou yo al fè sa yo bezwen fè. E lè yo te rive nan mitan legliz la, yo te kanpe, ke mesye yo ki te gen onksyon nan yo, Jan e Pyè te kanpe di, Men, mesye dam, nou manti a Letènèl, e manti nou gen nou on pri pou nou peye pou sa. Alelouya! Si pri a te ka peye, Ananyas e Safira ta kapab peye pri a, jounen jodi a, konbyen nan nou gen pri nou ta peye devan Letènèl? Konbyen fwa nou te di nou t ap pote lajan pou nou te kapab fè lèv Bondye a mache? Lè lajan rive, lajan vèt la kòmanse rive, nou sot touche nan peychèk la, 10 pousan nou pa ka pote l vini. Paske, kisa k genyen? Lajan twò bèl pou nou, nou gen lòt bagay pou nou fè. Konbyen nan nou k te di ti kouzin nan ann Ayiti, nou gen lekòl la k ap sou kont nou, nou gen pou nou ede l peye l pou l kapab rive yon bagay demen si Dye ve fanmiy lan avanse? Jounen jodi a lè kòb la rive nan men nou tout bon vre, nou santi jou di vandredi a pou nou ta pral fè transfè a voye pou timoun nan, li difisil pou nou kapab fè l. Bondye toujou kenbe pwomès li. Èske w kenbe pwomès ou? Èske Ananyas te kenbe pwomès li? Pwomès se dèt. Tout moun konnen sa. Ou te fè yon pwomès. Gen moun ki t ap priye nan legliz kote yo te ye depi konbyen tan, yo t ap mande pastè ede m priye pou m kapab rive dirèkteman pou antre nan peyi Etazini, nan sa yo te bezwen, pwoblèm lavi k t ap boulvèse yo, pwoblèm t ap ba yo pwoblèm, men yo fin priye pou yo, yo reyisi, lè yo fin reyisi, yo bliye si yo te mande Bondye pou te ede yo, pou te delivre yo. Gen sa k di konsa ke yo va rann aksyon de gras lè Bondye va ba yo yon pitit, lè Bondye va fè kay la bèl, ap fleri, ap gen bèl kay k ap monte desann, ebyen kay la vin kòmanse twò bèl, yo bliye si yo te mande Bondye pou Bondye te bay kay la, kay la kòmanse ap gen flè, kay la kòmanse ap gen bèl salon, l ap gade bèl sofa k ap monte desann, yo pa sonje pou yo ta di pou yo ta bay legliz. Pwomès se dèt. Gen anpil lòt moun ki te di ke lè yo ba yon pitit, pitit la se, bon Bondye menm di sa, se yon eritaj, eritaj pitit sa, lè nou genyen lakay nou, se yon flè k ap fleri, k ap fè fanmiy lan avèk kè kontan tout bon vre. Ebyen nou te di, nou gon aksyon de gras nou pral fè nan peyi nou. Gen moun ki di se pa nan peyi, y ap antre nan legliz kote yo pral antre a, pou yo mete lajan yo, pou yo kapab achte, fè de grann choz pou yo fè yon aksyon de gras. Bon, gen sa k resevwa de diplòm, gen sa k resevwa tout sa pou yo te kapab posede Bondye, fè yo rive bèl machin, y ap kontwole. Men aksyon de gras sa pa janm fèt. Aksyon de gras la toujou rete la. Li rete la, li pa ka avanse. N ap fè w konnen maten an, apremidi an, frè m, sè m, pwomès se dèt. Letènèl ap gade w byen depi de lè jou te di ou t ap fè, ou te fè pwomès la, Letènèl te gentan konn sa. Pwomès Ananyas e Safira, ou wè kòman l te pase. Te gen yon bagay ki te kapab rive. Jan Pyè te anonse l, yo te di l sa k t ap fèt. E nou wè, Labib di nou, yo pa t ka reziste. Yo te tonbe fas anba. Yo te mouri. Pwomès la pa t akonpli. Enben, jounen jodi a, se yon sèl moun ki ban nou chans, ki fè pwomès y ap fè ak bouch nou yo, n ap pale yo, yo poko wè anyen poko rive, anyen pa fèt, se sèl Jezi Kris. E li vini sou tè, e vin pote lanmou pou nou, e vin pote gras pou nou. E se gras sa ki rele gras sou gras. Paske se pa gras Jezi Kris, jounen jodi a, anpil moun tout sa w t ap di, ou t ap mande Bondye, jodi a Bondye t ap gentan fini ansanm avè w. E chak fwa l rete l ap di, Pè, Pè, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. E nou pa konn sa nou t ap di yo tou. Letènèl rete l gen konsyans pou l tande sa Jezi di. Paske Jezi la, l ap adousi li. Pwomès yo fèt, pwomès yo pa ka akonpli, pwomès yo pale nan bouch, pwomès yo di, men pwomès yo pa ka reyalize. Men l ban nou Jezi Kris, e l fè tout sa l te gen pou fè. E Jezi Kris vini, e l di nou, se yon sèl bagay ki rete, pa gen lòt pwomès ankò, yon sèl pwomès ki rete. Nou mèt tande lèzòm ap pale nou, l ap vin di nou, Bondye di, Bondye te sela, pa gen lòt pawòl ankò. E sèl dènye pwofèt sa ki te sou latè, e l ale, li di l ap retounen, e lè l ava retounen, l ap vin chache moun ki fè volonte Papa. E si ou pa fè volonte Papa w, men fè sa w vle, ou p ap ka eritye le royaume des cieux. Tout moun k ap vini legliz, k ap monte desann, k ap chache wout, k ap fè moun wè avèk gwo rad, gwo kostim, gwo chemiz, bèl pantalon sou yo, yo mèt fè sa yo vle, yo p ap ka eritye le royaume des cieux. Se la dènyè pwomès egzistan. Pa gen lòt pwomès ankò. Pwomès ke Bondye fè w la, rete sou li. E se pwomès sa ki pou, kòman nou kapab di, ki pou chemen w. Se pwomès sa ki pou sou tèt ou. M ale, je m'en vais, je vais vous préparer une place. Si ce n'était pas vrai, il ne vous l'aurait pas dit. Bondye pa t ap di l, paske li konnen ke l ap tounen tout bon. E se sa k fè li di nou, veye, atansyon, e lè l ap vini, si nou pa prepare nou tout bon vre, li va di nou, deyò, chyen, retounen, nou pa kapab antre lakay Papa m tout bon vre. Ki pa koute pèsonn moun k ap pote levanjil, k ap di nou tout lòt bagay, k ap vin di nou pote vini, k ap vin di nou se pou nou vin nan grandè dam, pou nou mete nou nan ekstra, pa gen lòt bagay. Se yon sèl bagay legliz ap tann kounye a la, legliz ap tann le retour de Jésus-Christ. E ce retour pa yon retour k ap vini, ke Kris ap vini, ke nou panse ke se nenpòt jan, nèg pral vin kòmanse mete gwo kòlèt, gwo lestomak, m konn preche levanjil, m konn di pèp kouri dèyè do m, ap fè gwo legliz anpil moun ap monte desann ap fè parèt, se yon sèl bagay ki pa vini, k ap vini, Jezi pral vini pou l di nou vini e rantre, e chak moun ki pral antre, ou pral devan le trône blanc pou al kanpe pou wè sa w te fè yo, kòman w te travay, e si w te travay byen, li va di, rantre bon e fidèl sèvitè. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Amen, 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 amen. Lemonn se pa lakay mwen, nan syèl m prale. Trezò mwen ak kè mwen, anwo yo tou fikse. Mwen tande zanj yo k ap rele mwen anlè a, e mwen pa t ap. anpil, anpil pwomès. Men youn nan pwomès ki pi sèten, se ke w te di, w ap prale, w ap tounen. W ap vin chèche nou. W ap fè yon plas pou nou bò kote Papa w. E lè w vini, w ap pran nou. E menm kote nou ye a, se la ou ye tou. Men Seyè Jezi, nou menm nou fè pwomès nou va kenbe yo. Sa nou pwomèt pou nou swiv ou jouk lafen, nou va swiv ou vre. Nou gaye, nou fè wout akote, nou fè wout kwochi. Men tanpri souple, padone peche nou, Senyè. Gade pou wè si nou nan yon move chemen. Si Senyè n ap ekate nou de pwomès la, men retire nou, rale nou, Senyè. Mete nou chemen verite a. Nou di w mèsi, Senyè, pou sèvis sa jodi a. Mèsi, Senyè, pou jenn gason sa ke w te fè pase la a. E se ou ki konnen, Senyè. Li pa pale menm langaj avè nou. Men ou pale tout langaj. Tanpri souple, mete men w sou li. Senyè, kenbe li e fè sa w vle ansanm avèk li. E nou menm tou, nou remèt nou nan men w. Mèsi, Senyè, pou mesaj ou voye ban nou avèk byeneme frè nou, Pastè Emmanuel. Senyè, konnen, Senyè, ou se Emmanuel tou. Ou avèk nou. E ou p ap kite nou, Senyè. N ap pral deplase kounye a, e n ap gen pou n retounen pita. N ap mande w pou kenbe nou. Ou avèk nou, Senyè. Tout kote n ap fè, kote nou prale. E si nou kite w, Senyè, ou pa kite nou. Nou konnen ou p ap fè sa. Nou di non. Sa nou priye w padon peche nou. O non de Jezi ki viv e règne au siècle des siècles. Amen. Mèsi, n ap di nou pita, pa vre? Le Seigneur vous garde. Le Seigneur vous bénisse. Le Seigneur vous guide. Le Seigneur vous protège. Et que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ notre Seigneur. Allez avec la paix, Bondye nan kè w, hein. À plus tard, 4 heures, hein, ke Bondye beni w. Amen, amen, amen. Bondye beni w, Bondye beni w. Sè Emmanuel, Bondye beni w. E kot papi? Bondye beni w gason. Yes, mon chéri. Pastè Nelson toujou fè pare pou mwen, mwen lè fè ti tèks la alamen, epi m di a bon, m di a bon, m ka fè liv la yo, epi m a voye pou yo, monchè, menm voye pou yo, al kafe, sa montre ke gen bagay nou te fè pou mwen al kopye sa yo pa dakò la. Donk m pa se nan menm li ye, paske yo di m se dakò.